Hey guys, sa k ap fèt? Depi nou wè vizaj sa, nou deja konn kiyès li ye deja. Se Diana Best. Jodi an mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. E videyo jodi an se yon vlog comme d'habitude. Anfèt, nou pral rankontre avèk yon gwo atis ke anpil moun konnen, anpil moun se fanatik li. M pap di nou kiyès paske m ap kite l kòm yon sipriz. M avèk de nan aktris mwen yo ki se Biana epi Christy. So guys, ret branche. M ap tou pwofite di nou abòne avèk chanèl la, pataje epi like. Di sa ou panse de sa n ap fè yo. Ret branche pou nou ka wè tout sa ki pral pase yo. Guys, n ap mache, yo ap vin chèche nou. So, ret branche, ret swiv pou nou ka wè tout sa ki pral pase yo. Guys, nou rive, m pral montre nou moun m t ap di an. Bonswa! M ap vlog, m tou vini avèk kamera depi la pou m ka pran atis la. Kòman w ye? Guys, mwen t ap vlog. Salut. Mwen t ap vlog. Tann dat sa. Ah, se pa pou manje. So, guys, ret branche. Videyo, m jis ap fè yon vlog. Ban m wè si moun yo wè m byen. Ou kwè yo wè m byen? Yo wè w byen. Ebyen, ok. Pa bliye tout moun, sa se yon bèl kameramann. Bon, kèt, m ta mete non feminen la, kameramann. Kameramann, an. Ok, so, se Diana, se sa? Wi, Diana Best. Diana, so, Jolie Princess, e Joey Papa Love Officiel, nou konn sa l ye deja. Se yon aktè My Fake Friend epi Sandra. Ok, se Tali Production. So, nou te kòmanse frape ladann deja, men n ap big up Tali tou, yon sèl bagay n ap di tout moun, kouri al abòne avèk chanèl Diana ki gon bon feyton se ki Move Chwa. Move Chwa. Se sa. E l akonpanye de bèl timoun la maten menm. De bèl ti Ayisyèn yo ye? Diana. Wi, Ayisyèn yo ye. Mwen yon ti zanj ankò. Ayisyèn yo ye? Tout se Ayisyen, wi. Ok. Ok. So, big up. Baw. Ok. Ret branche, guys. Sa vle di, bay sak nan moun nan, li vin ak tout moun. Non, wi, voilà. Ki se Biana in the house. Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room, you can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it.